Yo, kòmandan. Ya, m nan lèl la la. M nan sektè anba a. Avan, avan, wi, ya, ya, ya. Bon, ok, ya, m ap met kontwòl nan lari a la, menn. Pase, gon pakèt ti bandi raz nan dèk nan zòn nan la. Jodi a la, m fann tèt youn la. Ale, chèf an. Pa pale non. Tout bagay sou kontwòl. Toujou menm mo, pa pale. Ya. Oh. Sa k pase? Sa k pase, kòmandan? Sa k pase? Oh. Pakèt vye djòl. Sa nou pa vle kite anyen nan zòn nan la. Kòmandan. Peyi fè makak, m pa bezwen konnen sa w ap di a, mèt. Fèmen djòl ou la. Ki manda darestasyon, kòmandan? Pa bezwen gen manda arestasyon, ki manda arestasyon? Ou pa bezwen gen... Men fò tande m tou, kòmandan. Tande w nan kisa? Fò tande m, kòmandan. Oh, se pa jij Joz sa? Sa l vle fè mezanmi? Ya, se mwen menm wi. Jij Joz. Fò tande m tou, kòmandan. Wè. Sa se pa wòl lapolis. Sa se manipilasyon. Non, se pa manipilasyon. Ou konn nan peyi n ap viv la, ou konn nan sosyete n ap viv, e zòn nan m ye ladan l lan tou. Men, m pa gen pwoblèm avèk zòn nan. Men tout moun nan zòn nan pa ka menm jan. Bon, menm lè w ta, menm lè zòn nan se bandi sèlman li ta genyen. Men fò w jwenn yon grenn moun ki pa sa. Petèt li ka se moun sa m ye. Petèt ou jije sou stil mwen, ke ou panse dèske m gen dread, oubyen m fè pèsin, m se pi move moun yo. Paske tout move moun yo toujou gen dread nan tèt yo. Bon, m pa konn, m pa konn jan, m pa konn kijan w pran move moun, men mwen, m pa ale la, m wè move moun yo se dirijan nou yo. Moun ki kostime yo, moun ki wo grade yo, boujwa yo. Se moun sa yo, se yo k bandi. Paske bòt mwen, m pap gen kòb pou m achte yon zam 16 mil dola ameriken. Bon, nou menm nan lapolis la, menm kòmsi menm byen nou pa byen ekipe. Sa vle di se tò y ap fè nou. Se moun sa yo k bandi. Men mwen kòm malere, m pa ka bandi. Pa gade sou dread, sou pèsin. Pandansetan m jij. Si sa te jistifye sa w di m ye a, m pa ta jij. Wè, poutan w pa konnen, mwen se yon jij. Men pandansetan w gade sou cheve a sèlman. Se yon cheve m just fè. Demen se nou gen dwa koupe l. Men m ret jij pou lavi. Fò nou fè m aprann anpil bagay la. Se sa, paske deviz lapolis se pwoteje e sèvi, but m pa jwenn sa. Se sosyete nou M pa wè kote pwoteksyon an ye, ni kote sèvis la ye. Pandan se tan lòt jou m ap gade yon fouy lapolis ap fè. 2 milat pase, yo fè tankou yo pa wè yo. Poutan nèg yo gen dwa chaje zam sou yo. Te ka chaje zam nan machin yo. Men gen 2 malere k ap vini pou yo nwa, yo maspinen yo pandan nèg yo pa gen anyen. Nèg yo idantifye yo. Yo jwenn tout kalite pyès sou nèg yo, malgre sa yo bat yo, mete yo 3 ka. Men pwoblèm peyi a. Jij la, anpil eskiz. Si m pa t yon jij, m te yon senp sitwayen, menm lè m pa t nan anyen, sa te ka kondwi m bandi. Nan nivo w trete m la a, m ka vin bandi pou m te ba w replik. Dèfwa se konn reyaksyon nou ki konn koz yon moun bandi. Ki mwayen w ka itilize pou w eskize m pou sa m fè la? Si se pou eskiz, m te deja eskize w depi avan menm pase la. Ou konn se lòm. Paske m deja konnen souvan nan lapolis, e pa paske nou touche pase sa. Men menm lè sa, si nou bay vi nou pou lapolis, pou nou sèvi peyi a, fè l byen. Paske mwen se yon jij, mwen m p ap pouswiv sa. But m konprann sitiyasyon an. Aparans twonpe nou. Trè byen. Men pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa, pa fè lòt moun sa. Fè moun nan idantifye l dabò. Fè m aprann anpil bagay la wi jij Rose. Pa gen pwoblèm. Ok kòmandan. Yon pwochèn fwa. Bay sèvis wi. Sa pale chèf. Shit. ba yo menm. Anfòm wi konpè. Bon, nou la. E aktivite yo? Bon, konnen, bon konn mouvman an, se sa nou ye. E gran paran, kòman gran paran ye? Ou konnen tout la, m poze nou ba yo. Ebyen, m kontan wè w konpè. Mwen menm tou m kontan wè w, men. Kò a gwo wi konpè. Men mwen gwo operasyon anpil sa k pase. Bon, ou konnen depi w nan jezi, se konsa. Bon, antouka, felisitasyon paske. Fò w vin jezi tou wi konpè. Monchè, m ap vini, m ap vini, men ou konnen. Aktivite sa se mwen k pou regle yo, gen moun lè moun yo malad dèfwa w oblije men. Kon nou pa ka gen pwoblèm ak lòt, men ou konnen. Wi, konpè. Wè m wè w m tèlman oblije moutre w kòman m bat bla valè l. M oblije etenn chandèl la. Wi, m pa ka pase san m pa fè w li yon ti vèsè avè m non, konpè. Bon, nou pa gen pwoblèm, men ou konnen nèg prese. Gade, gade sèlman sa, konpè. Jezi revyen byento. Enben, ok. Bon, kanmenm l ap vini, men ou konnen nou fouti deyò a toujou. Enben, ok, konpè, m ap tann ou, wi, konpè. Men n ap tann ou, konnen nou pa ka lèd. Se frè nou ye, se Bondye k fè sa. Nou pa ka pa fè chandèl pou moun yo. Enben, ok, byen, fò n ale. Dakò, konpè. Bonswa, mesye. Bonswa, silvouplè, yon maladi m gen, ou ka ede m? Non, m pa bay sèvis a domisil non. Si w bezwen al fè seri m nan lopital la. Silvouplè, fè sa pou mwen non. Alo. Non, depi maten, sa fè m poko vin. Depi maten mwen fè yon bòs plonbri. E sa fè m poko rive toujou. Oh, eskize m wi madanm. Lonbri m fè wi. Ok, eskize m. Lonbri m fè menm. Non, m ap rele w talè. Wi, plonbri m fè. Se sa m aprann menm. Ok, eskize m wi pou sa m te di a. E men, mwen t al avè m kote moun nan. Apre sa, w va fè travay la. Ok, mèsi. Mèsi anpil. Depi maten m la menn, m poko manje anyen menn. M pa konn sa k pase non menn. M pa gen travay, m pa bay. Menm yon moun ki ta pase la, m te ka mande 50 goud pou m manje menn, men m pa ka wè yo menn. Shit. Sa m ta fè mesye? Toujou arete m. Oh, bonswa medam. Bonswa. Eskize, se pou misyon nou pale avè yo. Bon, pou kisa nou la? Yon bagay m ap mande nou. Ou rekonèt mwen? Mwen pa rekonèt nou sèt men. Ok. Yon bagay, mande nou 50 goud silvouplè, m al achte yon bagay mwen manje. Se sa k te rete atò. On peyi di konsa, vagabon tchake tèt li, li chita bò on lari, wè moun k ap pase pou mande, sèl sa w fè, ou gen sant ou jèn gason, ou pral ba li vrèman? Silvouplè men. Silvouplè kisa? Non, ou wè pa gen travay tankou ok. Mwen pou m manje se syè m ki fè m manje. Kite fout tenten sa w ap bay mesye a lajan an. Fout ban m lajan an. Ou bay li vre? Nale, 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 nale. Ala de salopri konsa. Ou bay li. Ebe la bay papa la, bay tout sak sou nou, bay, rapid, rapid. Ey, ey, ou bay la tout sou? Wè. Ey, non monchè, sa w fè konsa monchè. Yo sa, sa, ki bagay makak w ap fè la menm? W ap rantre sou travay Non monchè, m pa pran sa non monchè. Bon, ou konnen m nan blòk la tou monchè. Medam yo k sot ban m 50 goud manje monchè, w ap friz medam yo. Non monchè, bon, ou konnen m nan blòk. Yo, w ap mal jwe papa, w ap mal jwe. Non monchè, pa wòl monchè. Yo, w ap peye sachè an le. Non monchè, medam, remèsye misye an le, se sa m ta pete tèt nou la. Ah monchè. Non. Non, 50 goud la mwen te bezwen pou te manje, nou pa ban m. Non, non, ale, ale. Non, 50 goud m te bezwen. Non, 50 goud m te bezwen manje. Ale. Wi, nou kapab. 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 Nan lanmou youn pou lòt, nan ede sa k pi fèb, nan pataje ak sa k pa genyen, nan respè e nan fè byen san kondisyon. Wi, nou kapab.